Pèp ayisyen, 9 janvye 2022 a, mwen pran yon gran desizyon ki fè m vin devni nouvo prezidan peyi a. Desizyon sa li akonpanye de yon estrateji pou ke jenerasyon 2000 lan, ou menm k ap soufri kèlkeswa kote ke w ye, ou menm ki te ekskli pandan 36 an de movèz gouvènans ansyèn jenerasyon an, pou kapab leve kanpe jodi a. Poutèt sa, mwen envite nou nan yon kokennchenn rasanbleman atravè rezo sosyo yo ki pral pase sou paj mwen, Nelson Noël Vizio. Nou pral dyaloge ansanm avèk ou pou revele w, pandan peryòd 17 jou sa a ki ap kòmanse 22 janvye k ap fini 7 fevriye, poukisa ou bezwen yon lòt peyi, poukisa n kapab konstwi yon lòt nasyon. Jenerasyon 2000 lan, ou sipoze kanpe pou pa pran koudeta fo mamit ke y ap planifye pou ou avèk yon seri de fo akò. Kòman moun sa yo ki fè 36 an ap gouvène w, ki fè jodi a ou pa gen lekòl, ou pa gen lopital, ou pa gen yon bon kay pou w abite. N ap viv nan yon peyi kote ke genyen chak ane inondasyon, yo pa fè okenn irigasyon pou ou pou kapab prepare w pou yon avni ki meyè. Jodi a, 10 moun sou 10 moun gen 3 moun ki konn li nan peyi a. Jenerasyon 2000. Fòk nou bay jenerasyon 36 sa rekreyasyon l. Kòman? Mobilize w kanpe ansanm avèk mwen kòm nouvo prezidan w. Mwen se yon anbasadè pou lapè ki rekonèt nan mond lan. Mwen resevwa plizyè pri entènasyonal, youn ladan yo, Pri Nelson Mandela. Mwen vle itilize enfliyans mwen pou nou vann yon lòt imaj de peyi nou an. Pou tout nasyon kapab konnen, e jenerasyon 36 sa kapab konnen tou, pèp ayisyen an, li pa pitimi sangadò. Pou sa fèt, m ap tann nou tout a 10 è nan maten, 22 janvye k ap vin la, k ap yon jou samdi, pou n kapab fè tande vwa nou. Men avan sa, m mande nou pou nou rasanble, pou n fè yon revolisyon dijital. Se premye fwa nan mond lan ap gen yon revolisyon politik k ap fèt nan rezo sosyo, kote ke nou pral libere peyi nou pou n kapab konstwi yon lòt peyi. Misyon pa mwen, se pòte yon vizyon ki gen 32 zan. 32 zan, 2022, orizon 2054, kote ke n kapab fè Ayiti tounen yon peyi kote ke moun kapab viv, lanse touris nou, bay pèp la travay, akonpanye peyizan yo nan agrikilti, kreye bon lekòl pou pèp la, pou popilasyon an, kreye yon revèy de konsyans nan dyaspora a avèk Ayisyen k ap viv nan peyi a. Pèp ayisyen, mwen se yon pitit gason w, mwen kanpe pou ou, ede m pou m kapab ede w. E sa k fè m ap di w, sa k pase, n ap konstwi, nou p ap boule ankò. Kisa m kapab di w? Rasanble w, fè mesaj la pase, m ap tann ou sou paj mwen an 22 janvye jiskaske nou kapab pale, nou kapab dyaloge, nou kapab bati yon nouvo avni pou peyi nou. Pèp ayisyen, viv la repiblik, Bondye beni Ayiti.